li ta bon ke nan semèn sa a, ke nou mete an plas le conseil de transition. Ce conseil de transition ki t ap gen pou tach premyè pou l kòmanse pa travay sou kòman li wè départ ordonné de Jovenel Moïse lan, puiske nou tout aksepte, nou tout devan ce fait accompli, pa gen ankenn moun, pa gen ankenn pati politik serye, ankenn moun nan opozisyon an serye ki ka kwè ke gen posiblite pou al pèdi tan avèk Jovenel Moïse nan dyalòg. Donk nou tout wè ke nou panse ke estrateji ki ta dwe defini an se rive entre nous les forces politiques de l'opposition, mete yon komite an plas ki pou travay sou tranzisyon an. E ce comité de transition, se li menm ki ta pral gade tout, fè tout, jwenn estrateji, meyè estrateji pou pèmèt ke nou rive kapab mete nou prè pou n planifye yon depa òdone prezidan Moïse epi resevwa demisyon l. Sa vle di ke se pa òdone a. Si m gen dwa di yon depa òdone tou kou epi li fè 1 an, 2 zan la wi. Sa vle di ke nou menm, analiz pa nou an, nou pa enskri l nan tout dire sa a. Se pou sa nou met kalifikatif imedya dèyè l la, de manière à ce que pou ke, pa egzanp, sa kapab, nou deside ke semèn sa a, n ap travay pou nou mete komite de tranzisyon an an plas. Komite de tranzisyon an pral rantre an kominikasyon avèk tout sektè yo pou chita ansanm pou nou kapab genyen yon pozisyon komin e menm rive idantifye moun ki pou konstitiye pwochen gouvèneman an, epi yon fwa gouvèneman an prè pou l mete an plas, lè sa a, m konnen ke Jovenel Moïse kapab, avèk tout ekip ki sou pouvwa a, kapab tire la referans e ap genyen yon gouvèneman ki pou resevwa lèt de demisyon Jovenel la. Donk tout sa, se sa mwen menm nan tèt pa m, pa egzanp, lè n ap reflechi nan pati Fusion e menm avèk tout lòt pati mache kontre yo, se analiz sa ke nou fè, ke nou rele depa òdone.